Kiyès ou frekante? Kiyès ki toujou ap pale nan lespri w? Kiyès ki zanmi w? Kiyès ki gen enfliyans nan desizyon w? Kiyès ou toujou an kominikasyon ansanm avè l? Èske w te konnen ti pwovèb kreyòl lan di konsa, Moun ou frekante se li w ye? Li nòmal si w frekante de medsen, w ap gen konpòteman medsen. Ou frekante de avoka, w ap gen konpòteman avoka. C'est sûr, l'inverse est aussi vrai. Ou frekante de jan mal elve, de jan pa serye, de jan, m pa di w pa frekante moun, m pa di w pa zanmi moun, men konn kiyès ki zanmi w, kiyès ou frekante. Pa bliye pwovèb kreyòl lan di konsa, moun ou frekante a se li w ye. Si vous aimez Emotivation, partagez cette vidéo. N'oubliez pas de nous laisser un commentaire parce que ce travail nous prend du temps. Abonnez-vous à notre channel Emotivation, oui, Emotivation, l'émission qui a pour but de vous informer, vous former et vous transformer. Soyez positif. Oui, soyez positif.